Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan Sòm 89, vèsè 19 a 29. Nan tan lontan, moun k ap sèvi ou yo te wè ou nan yon vizyon. Ou te pale ak yo, ou te di yo, Mwen te bay yon vanyan gason yon koudmen. Mwen te pran yon jenn gason nan pèp la, mwen mete l chèf. Mwen te jwenn David, sèvitè mwen an, mwen te mete l apa pou l vin wa sou nou. M ap toujou soutni l avèk fòs mwen, m ap fòtifye l avèk pouvwa mwen. Lènmi l yo p ap kapab mete men sou li, mechan yo p ap kapab mete pye sou kou li. M ap kraze tout moun ki pa vle wè l yo, m ap touye moun ki rayi l yo, m ap toujou renmen l, m ap toujou kenbe pawòl mwen ak li. Mwen p ap janm kite l pèdi okenn batay. M ap fè l gouvène depi lanmè Meditèrane jouk larivyè Lefrat. M ap fè l genyen tout batay yo. L a rele m, l a di m, Se ou ki papa m, se ou ki Bondye mwen, se ou ki pwoteksyon m, se ou ki delivrans mwen. Mwen menm, m ap fè l pase pou premye pitit gason mwen. Se li k ap pi gran nan tout wa ki sou latè. M a toujou fè l wè jan m renmen l. M ap toujou kenbe kontra mwen te fè avèk li a. M ap toujou chwazi youn nan pitit pitit li yo pou wa. Gouvènman li a ap rete pou tout tan. Tit meditasyon an, Chemen David nan sèvis Bondye. Senyè a te chwazi David pou sèvi l e li te prepare l avèk fòs. Pandan l ap trase plizyè etap nan lavi l, soti nan sa li te konn fè kòm eksperyans antanke bèje rive nan reyalizasyon li kòm chèf, nou ka wè fason Senyè a te prepare David pou l te sèvi avè l avèk anpil manyè. Bèje. Lè David te wen wa, li te toujou rete san ke l pa t genyen okenn otorite, esepte mouton yo li te toujou ap pran swen. Pozisyon ilimite li te kòmanse nan fòmasyon l te vin sèvitè Bondye antanke wa Izrayèl. Salmis. David te sibi anpil eprèv sou wout li pou l ale nan twòn nan, e ekriti li yo revele kijan de eprèv sa yo, ebyen, yo te mennen l vin jwenn Bondye, yo te fè l renmen Bondye pi plis toujou. Sòm li yo ofri yon apèsi entimman sou Bondye li te konnen e li te fè konfyans. Kòmandan. Wa Sayil mete David kòmandan lame li a, men, answit li vire do bay jenn gason an. Pandan l te kache pou Sayil, li te dirije yon bann vanyan sòlda. Byen lontan anvan David te vin wa, Bondye te sèvi ak sòlda sa yo pou defèt ènmi etranje yo e pou pwoteje pèp Jida a. Senyè a ap travay tou nan lavi w, li fè w tounen sèvitè l. Difikilte w ak dezavantaj ou yo gen yon plas nan plan Bondye a, epi li sèvi ak yo pou prepare w pou sa ki gen pou vini an. Ke Bondye beni nou.